Domestike sa gen 5500 ane anviwon. Chwal, yonn nan bèt ki gen anpil valè nan listwa limanite. Avan moto, machin te egziste, chwal se te sèl mwayen rapid e fasil moun te konn itilize. M al Montagne la Voûte, m al Montagne la Voûte a cheval. Monchè, se kòmsi m ta di w menm ale m se menm tounen m a cheval la. Sa kè se yon bèt m renmen, m pa pèdi tan nan wout. Moto a gen kote ke l ap ralanti. Pou l ale, tan moto a ap ralanti a, mwen m gentan ale kanmenm. E moto a ban m anpil, cheval la ban m anpil aktivite. Nan wout moto a pa ka ale, men cheval la prale li menm. Paske firamezi, se evolye afè chwal la ap evolye, ou pa tande gen moto, gen machin, afè chwal la plis p ap janm pa genyen. Tandans de motorizasyon an, li vin enfliyanse ba yo, men. Avèk yon andirans de fwa pi long e yon vitès de fwa pi rapid ke bèf, chwal te jwe yon gwo wòl nan pwodiksyon agrikòl modèn alepòk. Yon ranch, ou gen yon espas, èske w konprann ke jisteman se elvaj cheval w ap fè? Avè l ladann mwen, se ladann mwen viv. Tout ak sa m fè, m mèt di nan cheval la m fè l. Paske m pa gen lòt metye nan men m, se li m gen nan men m. Nan sidès peyi Dayiti, pli presizeman nan Jakmèl, gen yon lokalite ki rele Monfleri. Genyen kèk fanmi ki toujou pasyone de chwal, san nou pa bliye Alix Leroy. Fanmi sila a yo ap kontan pataje pasyon e tou pwofite di nou kòman yo envesti nan chwal e konbyen kòb chwal ka rapòte yo. Mwen nan cheval depi pli tann anfans mwen. Sa vle di depi m timoun tou piti, m potko ka kenbe kò m pou kont mwen sou cheval, papa m te konn ap mete m chita devan l sou cheval. Tonton m te konn ap fè sa. Èske w konprann? Jiskaske m rive nan yon moman, yo kòmanse ap fè m monte yon cheval pou kont mwen. E pasyon an li devlope depi m timoun. M vin yon gwo pasyone epi m pa t kontante m monte cheval. M t ale kay yon pèsonaj ki te trè renome an matyè de dresaj ke yo te rele Delinois Thomas, yon pèsonaj de Lavano, m te monte lakay Delinois Thomas, m t al aprann dresaj nan men l. E depi m piti menm, se yon bèt m renmen, m toujou renmen l, m toujou renmen viv a cheval la, m toujou renmen kote m ye fò m gen cheval. Si m pa gen cheval m pa alèz. Se domèn mwen. Sa se ide m mwen ye avèk cheval. Se sa m pwokire. A m depanse. Bon, kòm m ka depanse pou cheval la pou yon ane, m ka depanse nenpòt 3, 4 mil dola pou aktivite cheval yo, pou mete kòd, pou antreteni, pou manje, pou ba yo manje. Kot lè m pa gen manje, m achte manje pou m ba yo. Depi m te ti jèn m ap okipe chwal. Isit, isit nan pwomosyon m te premye nan drese cheval. M reyalize anpil bagay. M gade cheval la, li fè pitit, mwen jwenn pitit la, mwen vann, mwen moute cheval, mwen drese cheval tou. Lè m jwenn kòb sa yo, mwen fè kèk aktivite avèk kòb sa yo. pa aktivite sa kèk jou. Se depi omwen de 86, anvan 86. Gen chwal ou dwe 200, 400 dola, 600 dola, 700 dola, 800 dola tou. Se lè ou fin bosale yon cheval, apre ou al bride l. Kòman bosale a epi bride a? Bosale la, ou mete yon kòd sou nen l, ou mete yon kòd sou nen l, apre ou moute li. W ap fè yon, si w ap moute yon chwal pou yon nonm pou 300 dola, si li resi ba w 100 dola, parèt li ba w 100 dola, tounen w tounen, ou pa nan kòb, ou pa nan kòb. Chwal sa a fin moute, ou pa kapab jwenn rès kòb sa a. Mwen m te vin wè se yon pa t gen anyen serye ki te ladan l. E sa k fè m te plis kanpe sou afè chwal, m vin plis kanpe sou kòd gadyenay pa m pito. Lè m monte, m monte chwal pa mwen, m santi m pi alèz. Plis ki 15 an depi m nan domèn cheval. M se dresè, m drese cheval, m fè anpil aktivite nan cheval. E se pa nan premye seyans cheval m ale, m ale nan konkou cheval, tout lamontay, tout bagay, m fè tout bagay sa yo. Ti cheval la te nan forè a oubyen li te yon ti kousinè. M ta renmen konnen ke bèt sa èske se pa t yon cheval li te fèt? Ou di li te gen ti dan piti, li pa t gen sabo, men kounye a m wè lè yon cheval fè yon ti cheval, m wè l ak ti sabo l, li gen tout gwo dan. M ta renmen konnen kote sa w de kwa. Pa revolisyon, te gen yon ti piti avan, yon ti piti cheval, si m byen konprann. Apre sa, yo vin ba yon dezyèm. Amezi imanite ap avanse, li menm nan chanjman yo, jan li di, chanjman de milye, chanjman dabitid, l ap vin transfòme pou l vin bay enpresyon ke se yon cheval. Donk, lòt bagay ankò tou pou nou kenbe, se ke Si w yon timoun, ou yon timoun piti, chak vakans, ou fè l fè vakans nan yon peyi ki pale yon lòt lang, lè l gen 5 an, lè l kòmanse byen pale, w ap wè li konn yon bagay. Mentnan, avan la domestikasyon des animaux, tout espès yo, yo te, m te ka di, yo te a leta fewòs, oubyen yo te nan, si m prete yon tèm nan literati la, yo te nan a leta bawòk. Ok? Nan eta bawòk, yo te gwotèsk. Poukisa? Paske yo potko, Apriwaze. Wi, yo potko fè edikasyon yo oubyen yo potko drese yo, tankou n ta di nan langaj pa nou an. Mentnan, yon cheval, si n gade Eroipus la, ki se premyè modifikasyon an, ki te nan forè a, li potko drese, li potko sibi transfòmasyon, li potko sibi modifikasyon. Mentnan, lòske premye, lè premye òm yo, oubyen lè, egzakteman, lè premye zòm Dafrik, yo pral fè dekouvèt sou espès sa a. Mentnan, Cheval la vin jwenn ou. Te mache. Ou konprann? Wè, cheval la kòmsi m ta di w. Ou jwenn mwen. Ou konprann, cheval la gon kadans l ap pot ba ou. Èske w konprann? E pa fyèl li l ap pete. Ou konprann? E lè sa a, ou santi w konfòtab, w ap, gade, w ap sòti isi an w al Pòtoprens sou li, w ap amize w.